Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Swag Beats. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w kijan w kapab mete tout pak drums ou yo sou FL Studio. Sa tèlman fasil, pa t bagay m te bezwen fè videyo pou m vin montre nou. Men nou konnen gen anpil moun ki pa konn kòman pou sa jere, e se montre m ap montre nou kijan pou nou kapab set up laptop nou de A jiska Z. Donk, pa gen pati m ap kite menm. M ap montre nou tout bagay. San n pa ajoute anyen plis, ann al sou konpitè a, nou pral montre w kòman sa fèt. Pandan nou sou konpitè a, nou pral lokalize kote nou gen pak drums nou yo. Pa bliye, mezanmi, òganize tout afè nou perfect, mete yo kote ke nou pa pral bouje yo, paske gen de bagay depi nou fin mete yo sou FL Studio, depi nou bouje yo, FL Studio p ap konnen ki kote yo ankò. Pou sa, mwen menm, mwen kreye yon folder nan dokiman kote mwen rele l My Pack Drums Kit. Epi nou mete ti emoji ladan pou fè l mòd up, ou konprann? Donk lè w ouvri la, ou kapab jwenn pil pack drums ke m gen la. Sa yo pa sifi toujou. Mwen chaje toujou ke m poko pase sou konpitè sa. Paske pa bliye m di nou konpitè sa se yon konpitè tou nèf li ye. Ansyen konpitè m nan, jiskaprezan, tout afè m sou li, tout pwojè m sou li. Ofiramezi m ap plede pase ti bagay pou m ka montre nou. M pa ka pase tout bagay bloup konsa. M te vle montre nou kòman tout bagay kreye. Pack drums mwen yo, li twouve yo nan pati sa. Kounye a la, apre m fin konnen sa, gen de fason m ka monte yo. Se ouvri FL Studio. De fason m ka monte yo, premye fason an se retounen fè back konsa, epi drage folder sa konsa, epi lage l nan FL Studio ploup konsa. Byen fasil, ou mèt fè mil an santan, yo p ap janm deplase. Amwenske si w bouje yo la, y ap deplase. M p ap lage l konsa, m pral montre nou yon fason ki plis pwofesyonèl ankò. Men fason sa deja fini. Jan m di nou an, just drage l epi lage l la ploup. M pa lage l, jan m di nou an, m pral montre nou lòt fason ki plis pro, ki plis, konprann? Plis stil Swag Beat. Nou prale nan opsyon, epi nou prale nan audio setting, epi n ap vini nan file. Lè nou rive la, n ap fè klik nan folder sa, konsa, epi nou pral lokalize pack drums nou yo, ok? Pa egzanp, mwen menm, m ap moute tout on sèl kou. M ap fè klik, m ap sèlman fè klik isit, epi m ap tou moute tout on sèl kou. Men si w vle monte yo grenn pa grenn, ou gen dwa ouvri konsa, epi w ap fè klik, ou fè klik isit, pou ouvè sila, epi w ale ou pran yon lòt ankò, ou klik, ou ouvè l. But mwen menm, m ap moute tout paske m vle pou lè m rive la, se on sèl folder ki parèt la, depi m deplwaye l, pou tout bagay parèt on sèl kou. M fè klik sou sa, epi m fè seleksyon. Li gentan sou FL Studio lontan wi ti jèn. Ou panse se yon bagay ki konplike? Anyen pa konplike la. Wè la, li gentan la, apati de la, nou fèmen isit, epi boum, men li. Tout bagay la. Men ni, men tout pack mwen yo, nou kapab wè. One, sa se pack drill. Anndan pack drill, m chaje ak pack. Mezanmi, pou pack li, bon, mwen m pa konn sa pou m fè avèk son ankò. Sensèman, m pa konn sa pou m fè avèk son. M gen pou konpa, m gen pou drill, m gen pou rap, m gen pou trap, m gen chak stil ou konnen ki egziste, m gen pou tout nèt. Ok, sa se pou drill. Pou drill sèlman, m gentan gen tout sa yo. Plis ankò, tout pack drum kit J Cactus yo, m gen tout nèt. Pa bliye kontakte m si w vle gen tout pack sa yo. Tout pack sa yo, plis pack ke m gen ki gentan sou konpitè m nan deja, kontakte m, m ap fè w jwenn tout. Nan nimewo sa k parèt la, kontakte m, m ap fè w jwenn tout san okenn. Nou konnen Swag Beat pa rasis. Men ni, sa se Eternity. M gen pack sa yo tou ki disponib sou website mwen. Si w ta tcheke website mwen an, ki se Swag Beat, Swag Beat. Bon, m monte sou Google dirèkteman pou m ka montre nou bagay Swag Beat. Pou montre nou, se pa fake bagay, li gentan sou Google nòmalman. Nou wè, men premye bagay ki monte se website mwen ki se swagbeat.com. N ap fè klik isit. M gen nan pack sa yo ki gentan disponib sou website mwen. Si nou ta renmen achte beat nou tou, donk just moute. Men, al achte ti beat nou, konprann? Beat ke m fè, beat ke m fè tutorial sa ansanm avè l la, men ni, men ni, men. Chaje avèk beat, depi n soti nan lisans 30 dola, jiska monte lisans konbyen de 100 dola, nou konprann? Men, gen tout stil de lisans la nèt. Apre sa, vizite web mwen an, vizite web mwen an, al achte. Men kote m gen pack drums mwen yo, ke sou menm web sa ankò, nou pral jwenn yon kou miksaj avèk yon kou masterizasyon, kou beatmaking. Donk se prepare m ap prepare, jan m di nou an, gen bagay m te sipoze fè sou chanèl sa avan, ke m kòmanse monte jan de leson sa yo sou web mwen, ok? Donk pou le moman, si nou bezwen yon kou miksaj, m gen youn ki la, disponib la deja, men m poko, m pa mete l sou sa, se paske m pral aktyalize, m pral refè youn a zewo, ki pral disponib sou web mwen an. Men la, si nou vle achte pack mwen yo, nou ka tou kòmanse achte yo depi la. Ou wè, m gen 3 pack, 3 meyè pack ke m itilize. 2, sètadi, yon trap, yon drill. Eternity ansanm avèk, kòman rele lòt la ankò? Eternity avèk Ecstasy, yo gentan disponib e m mete toule 2 ansanm pou sèlman 50 dola. Pase achte pack ou la. Epi de la, jan m di nou an, nou ka monte vizite pa website mwen an, gade kote Swag Beat ap fè koze. M pa gen anyen plis m ap di. Se sa m te bezwen montre nou. Men m pa pral montre nou tout bagay, m gen pou konpa tou, nou wè, gen tout pou tout stil la nèt, konpa, amapiano, jerk drill, m pa gen, m pa gen, mwen menm m pa gen stil w ap pral bezwen la, m pa gen. Ok, m gen tout, donk kontakte m epi m ap fè nou jwenn tout. Se te tout pou jodi a, n ap wè nan next video. Bye bye, à la prochaine. Swag on the beats.